Bonjour, bonsoir, sa k di, sa k cho, nou konnen deja se Stacy ki nan kay la. Jodi a nou tounen avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a se yon ti konsèy sante. M ap di w, pa bliye si w poko abòne, abòne avèk chanèl la, kite yon like, yon comment, epi pataje li pou fanmi w, zanmi w te ka vin fè pati de fanmi Ley Ley. Nou prale. Nou konnen ke gen yon viris k ap fè aktyalite, yon maladi k ap fè ravaj nan lemond antye. Jodi a nou pote yon ti konsèy pou ou, prekosyon pou nou pran pou nou pa kontamine nan viris sa. Gen moun ki di tou e tou ki bay remèd, men malgre yo poko jwenn yon remèd pou elimine viris la, yo poko jwenn li, men yo jwenn de tretman ki pou soulaje, men yo poko jwenn yon remèd egzak. Pandan ke ou poko kontamine, ou poko atrape li, n ap kite kèlke konsèy pou ou, kisa pou fè pou w pa pran nan viris sa. Kisa l ye? N ap di w an premye tan, pa fokis sou sa moun ap pede di, jis pito nou fè prekosyon, paske gen de seri de bagay moun ap di nou, n ap strese, n ap pè, paske nou konnen nou la pou nou malad, nou konnen ke gen de seri de maladi k ap fè ravaj, se pa sèlman kowona, nou te gen plizyè, nou te gen kolera, nou te gen ebola, nou te gen plizyè maladi, jis nou te konn sida tou, tou sa. Nou konnen nou la pou nou pran de epidemi. Kisa n ap di pou fè? An premye lye, kisa n ap di se lave men w tanzantan, lave men w, lave men w tanzantan. Nou konnen men manyen lajan, li manyen tout bagay, tout sa n ap fè men nou ede nou, n ap di w tanzantan lave men w. E lè w ap lave men w, lave men w avèk savon, byen fwote fon dwèt nou, byen lave li, byen rense li. Paske, e pran prekosyon tou, lè nou poko lave men nou, nou nan lari, evite fwote zye nou, mete men nan bouch nou, anndan twou nen nou, evite kòmsi mete kontak men nou nan kò nou. Nou sòti, lave men nou, nou antre, lave men nou, depi nou jwenn dlo, se lave, lave men nou. E lè nou ap etènye, n ap touse, si n ap etènye, n ap touse, etènye nan yon sèvyèt kote nou ka jete li, men se pa yon sèvyèt kote n ap fin estènye ladan l, nou touse ladan l pou nou mete nan pòch nou, non. Lè nou fin fè sa, n ap jete sèvyèt la. Lè nou ap touse, pa touse nan figi moun, pran koud nou, touse ladan l. Si n ap etènye, etènye nan koud nou pou nou evite pou nou pa kontamine lòt moun. Se konsèy sa yo m te pote pou nou, pou nou. Epi tou, pa bliye, lè nou ap salye yon moun, pa bobo l, pa prese l lamen, jis salye l konsa, epi menm jan avèk defwa gen seri de moun ki bay li a pye, avèk koud yo, jis evite ba prese moun lamen. Epi konsa n ap wè ke mwens moun ap kontamine, moun ki gen mennaj yo, madanm ou mari yo, jis fè yon ti kite mennaj la, mari a, yon ti jan ba nou ti distans, pa pede kole kole sere pou n ap bobo, e anplis tou pa prete rad moun, paske si viris la nan rad la, li gen yon nonb de tan nan twal li fè, ni nan bwa, nan bagay plastik tou, yo gen yon nonb de tan pou viris la mouri. Pa prete rad moun epi eseye kontak imen avèk imen, eseye fè l avèk prekosyon, paske yo di prekosyon pa kapon. Anplis tou nou gen de remèd moun yo fè kòmsi pou yo, lè kòmsi viris la ta antre, yo jis pran li pou konbat e sistèm nou, pandan ke si nou ta kontamine pou li jwenn nou on jan, kòmsi pou l pa fin kraze manm nou. Gen de seri de moun ki di pou nou pran bagay ki cho. Men, nou ka fè l, paske kòmsi lè nou pran bagay ki amè, se yon bagay ki bon, nou wè ke e kòmsi nan tan lontan, n ap wè ke granmoun yo pa t konn renmen malad, yo konn bwè te, yo konsome anpil bagay ki amè, tankou nou pran lalwa, nou pran asowosi, epi nou pran jenjanm, gen moun ki jis ki fè boutèy, yo mete jenjanm, jiwòf, yo mete lalwa, yo mete kanèl, yo mete. E Ti bagay jòn nan wi, nou konn safran, yo mete safran, yo fè boutèy. Men yo pa di tou se ki se remèd sa ki bon pou kowona, men yo jis pran l pou pwoteje sistèm yo, pou si yo ta atake kòmsi pou yo jwenn, pou viris la ka jwenn yon bagay nan yo menm ki pou konbat li. Si l ta fè 2, 3 jou omwen, l ap jwenn yon bagay nan sistèm nou ki pou afebli li e fè l t ap fè sou kò a, li p ap fè l ankò. Yon moun ki ka fè boutèy sa a, ki ka fè l pou l bwè, pa ezite fè l, li bon, se pa sèlman pou kowona, l ap bon pou kò a tou, paske bagay cho a li bon pou nou, e l ap ede nou avèk anpil lòt vye maladi ke nou ka pran. Lè fini, sitwon tou, li bon, toujou mache avèk yon sitwon nan men nou, po sitwon an, toujou pran l pou nou kòmsi santi li, paske zès la li bon pou nou, l ap antre nan sèvo nou, l ap pèmèt ke nou pa gripe, nou p ap touse anpil. Lè fini zonyon, manje anpil zonyon, lè fini sitwon tou se kle, bwè anpil e ji sitwon, pran anpil vitamin C tou. Nou konnen sentòm yo ke n ap touse, n ap gen ti grip, n ap gen ti fyèv, kò fè mal. Pou evite sa, pran anpil, anpil prekosyon, men premye sa pou nou fè se lave men nou de tanzantan, tanzantan lave men nou. Pa ezite lave men nou lè nou avèk touse, n ap estèniye nan yon sèvyèt, pran sèvyèt ke nou ka jete, pa pran sèvyèt ke nou fin touse pou nou remete nan pòch nou ankò. Se lave men, siye atè. Se ti konsèy sa m te pote pou nou, pou nou pwoteje tèt nou, pou nou an sante, paske mwen menm, ou menm, nou pè lanmò, nou poko ka mouri, fòk nou viv. N ap pran prekosyon. Prekosyon pa kapon. Bye bye, à la prochaine. Stacy renmen nou anpil.